Ayibobo tout moun. Non pa m se Anperè Roubens Telemaque, depi lakou Savann Kare. Nou fè voice sa a se pou nou bay enfòmasyon sou mouvman sa a ki rele Wayòm Vodou Ayisyen an, WAVOA. Kontrèman a sa anpil moun panse, WAVOA pa yon lòt òganizasyon ki ap fèt, men se pito yon mouvman espirityèl ki vini dapre yon vizyon nou jwenn apre nou te fin òganize 7 jou selebrasyon lavi Manbo Evoni. WAVOA se yon mouvman espirityèl paske nan vizyon sa a, nou rive konprann ke se fanm ki gen kontwòl espirityalite vodou nou an. E si nou mete anpil fanm ansanm, n ap kapab jwenn solisyon nan sitiyasyon n ap viv la jodi a. Se nan lide sa, pou nou te jwenn non an menm, se Rèn pou yo ye. Enben, nou deside mete kanpe WAVOA. WAVOA, Wayòm Vodou Ayisyen an, kote ke sou prensip 7 Èzili yo, n ap genyen fanm ki pral fè yon seri de aktivite. Premyèman, nou gen 4 fanm ann Ayiti, plis 3 fanm nan dyaspora a, ki gen yon konsèy saj, sèk saj la, ki ap gen ladan l 7 fanm ki pi aje oubyen ki fè plis eksperyans, plis travay nan vodou a, ki deja gen yon pakèt bagay yo fè. Enben, se 14 fanm sa yo ki pral kòmanse ansanm chwazi lòt fanm atravè tout komin, tout depatman e nan tout vil nan dyaspora, tout eta. K ap pral met ansanm pou lè Ayiti gen yon pwoblèm mistik pou reponn, pwoblèm sosyal pou y al chache pou peyi sa. WAVOA pa vin ranplase okenn lòt òganizasyon, okontrè, li la pou l al chache pou sipòte pwojè lòt òganizasyon yo. WAVOA se yon asanble fanm k ap mete ponyèt yo atè, enèji feminen an atè, pou wè kouman yo ta ka pote solisyon. Fanm sa yo dwe kapab kreye amonizasyon, yo dwe kapab kreye tout kondisyon nesesè pou pèmèt moun viv ansanm epi pou yo pran swen timoun, fanm, moun andikape, granmoun, moun ki nan pozisyon vilnerab yo. WAVOA se yon mouvman pou chak grenn vodouyizan, se yon mouvman ke chak grenn òganizasyon ta dwe sipòte, paske WAVOA ap travay pou ranfòse òganizasyon ki la pou pran desizyon ann Ayiti. WAVOA pa òganizasyon politik, paske l la pou l beni tout moun. Si vodou a angaje nan yon batay politik, WAVOA la pou mete fòs mistik atè pou soutni batay politik vodou a. WAVOA la pou vodou ayisyen an, se anpil fanm ki ka rive nenpòt 700 fanm ki ap pral liminen, yo pral gen de dat kote y ap liminen ansanm pou Ayiti. N ap tounen pou n eksplike an detay sa k WAVOA a, men pou lenstan, nou espere ke tout moun satisfè pou konprann ke WAVOA pa vin bay pwoblèm, WAVOA pote solisyon ak amonizasyon pou tout vodouyizan, tout Ayisyen, chak grenn òganizasyon ki vle batay pou devlopman. Ayibobo.